E fèk check up. Bonjou, bonswa, medam e mesye, selon lè ke ou pral tande mesaj sa. Se pwofesè Konsèy Lekòl Lavi ak lakay ou jodi an, ki pral fè w jwenn bon nouvèl sa k tonbe pou tout Ayisyen k ap viv nan kominote a. Men avan m kontinye pou m fè mesaj la pase, antanke pwofesè Konsèy Lekòl Lavi a, m ta renmen pase mesaj sa avèk ou menm k ap viv ilegal e ki t ap viv pa t gen papye nan men l, e ou menm ki gen papye deja. E konnen, fò m di nou byen, e pa tout moun e k ap renmen desizyon sa a administrasyon Biden nan pran nan moman jodi a la, e ou pral jwenn kote tout moun ka aplike pou kat travay, pou yo travay, pou yo legal kay moun, pou yo vwayaje, pou yo al wè fanmi yo. Gen moun ki gen papye ki ta toujou vle wè ou ap viv san papye. Trust me, mwen kwè sa m di w la. Paske m konnen, m rankontre avè moun ki gen papye deja, kote jan y ap pale, petèt mwen jis tande, men m pa gen m reponn, paske moun nan granmoun, se la demokrasi, moun nan ka pale jan l vle, ka di sa l vle. Men pwoblèm mwen genyen, konsèy pa m m ap pote pou ou menm jodi a ki gen papye, k ap kritike yon moun ki pa gen papye e ki pa kontan akòz de papye yo bay moun sa yo pou yo ka al travay. Met nan tèt ou, e si w pa t gen yon paran w ki te vin isi, lè paran w t ap vin isi, kòman l te vini? Fò w poze tèt ou kesyon sa. Poze paran sa kesyon an. Lè l t ap vin isi, kòman l te vini? Èske se sou dlo l te pase, se nan raje l te pase, kòman l te fè vin isi? Kesyon sa pou poze tèt ou, pou poze paran w. Ou menm se vre ou ka vin isi legalman, ou ka gen yon bout papye nan men w, vini a rezidans, e jiska prezan ou vin devni ou gen paspò ameriken nan men w. Men sa pa vle di ou pa gen yon tras imigran lakay ou, yon tras yon moun ki vini ilegal nan peyi a. Kesyon pou poze tèt ou, se pou mande manman, kòman manman oubyen papa, kòman w te vin isi, lè w t ap vini. Konprann? Gen nan nou la, paran nou gen dwa se sou dlo, se sou bout bwa fouye, bwa fouye se sou kannòt li te vin isi. Manke mouri nan lanmè pou l te vin Etazini. Jiskaske li te vin ba nou papye, nou vin antre legalman a rezidans, jiskaske nou vin gen citizen. E gen nan nou tou ki fè yon bann tan ap pase mizè, pase nan plizyè peyi, e pran dlo pou n antre isi. E chans pa nou, nou jwenn yon mari, yon bon madanm, e oubyen nou kalifye nan azil, e ou wè sa m di w, nou vin gen yon bout papye jiskaske nou vin rezide, jiskaske nou vin citizen. Men, se pa pou moman sa tou, pandan yo bay moun sa yo ti mwayen sa pou yo fonksyone, pou yo viv, e pou ka jwenn kat travay, pou travay, ka vwayaje, sa pou ka grate nou, pou gon pwoblèm pou sa. Donk, lè sa, Bondye li menm pral kale w paske ou pa gon prèv de konsyans, konsyantizasyon lakay ou. Ou ta sipoze fè yon prèv dentrospektiv de ou menm, paske lè ou pa fè prèv dentrospektiv de ou menm, sa vle di ou vin san konsyans, ou pa moun ki gen konsyans. Ou pa ou se yon moun ki pa gen sa yo rele prèv de la konsyantizasyon lakay ou. Paske ou pa raple w kote w soti. Brèf, antouka, e se konsèy pa m, mwen menm, pwofesè Konsèy Lekòl Lavi a, donk Kredzo Forever. E m panse m pa fache a pèsòn, moun ka konprann sa m di a, e gen nan reyalite a genyen l vrèman. Paske moun nan pa ta vle pou yon pwòch paran l, yon pwòch zanmi l, yon pwòch frè l, sè l avanse. Paske li panse si fwa ke moun sa gen papye, li ka travay, kon se bagay li ka fè, li ka panse moun nan pral pase devan l. Pa gen pase devan Etazini. E se sèlman si Bondye ba w opòtinite pou benefisye yon bagay, w ap benefisye l. Men moun sa, pòv malere sa, Bondye pase nan kè administrasyon an, Biden nan, e pou yo aji nan sans sa, pou yo ede pwòch nou ki nan kominote a ki pa gen papye. Se pa moman sa pou pran nan sans sa w ap di, a, m pa kwè, ou konprann? Donk, ou konnen gen moun la, Alexandro Mayorkas, ki se tèt imigrasyon pou administrasyon Biden nan, fè deklarasyon sa pou l bay timoun yo papye. Tout moun, tout Ayisyen ki ap viv Etazini avan 29 jiyè 2021, gen moun nan ki toujou di, a, m pa kwè bagay sa. Tandiske l pa monte pou chache enfòmasyon, pou konn enfòmasyon non, li pa kwè, li pa kwè enfòmasyon, paske li pa vle nan kè l, ke kè l k ap senyen paske yo bay deklarasyon sa pou lòt yo gen papye. Li pa dakò sa. Sa li pa vle mouvman sa fèt. Se sa k fè li di w li pa kwè sa. Se lòm nan konsa. Lòm an jeneral. Antouka, Pa bliye, on reconnaît la qualité d'une personne, c'est selon ses actes. Donk, antouka, se konsèy pa m. Ou menm, si w gen prèv konsyans lakay ou, m panse w a panse yon lòt fason, w a reflechi yon lòt fason, w a rezone yon lòt fason. Brèf, antouka, ann pase pa enfòmasyon k fèk tonbe a. Yè ki se 30 jiyè 2021, e n ap gade nan Washington Post, deklarasyon sa fèk tonbe. E m ap raple w, li fè konnen ke tout Ayisyen ki te vini avan 21 me 2021, yo te jwenn, yo t ap ka aplike pou tps. Kounye a la, yè 30 jiyè a, yo fè deklarasyon fèk sot tonbe, fèk tonbe, Sekretè of Homeland Security, ki se Alejandro Mayorkas. Misye, se misye ki chèf imigrasyon pou administrasyon Biden nan. Misye se yon Kiben. Misye anonse sa, li fè konnen, depi se moun, li chanje dat la, dat ki se 21, li te bay nouvèl sa, 22 me, depi ou te vini avan 21 me, ou t ap ka file pou tps. Donk, misye vin chanje dat la kounye a la, akoz e sa k pase nan peyi nou la nan moman la, prezidan nou mouri, misye vin chanje dat la, li fè konnen ke depi yon moun ki ou rive la Etazini, ou t ap viv Etazini avan 29 jiyè 2021, w ap ka gen posiblite pou aplike pou Employment Authorization Card, Employment Authorization Document. Sa vle di, ou pral gen yon kat travay, ou ka aplike pou li, ou pral gen chans pou ka vwayaje, tout sa. Donk, m ap vini. Donk, misye fè konnen ke registration sa pou konnen ki lè pou kòmanse file pou dokiman sa, se 3 out ou pral konnen. Ou pral kòmanse file e y ap tou di w konbyen kòb, konbyen sa w ap bezwen pou voye, pou aplike pou dokiman sa, sa yo rele TPS la. TPS. TPS an anglè, men TPS. So, ki sa vle di? TPS son tèm, son papye yo bay yon moun pou 18 mwa, ki se Temporary Protected Status. Sa vle di son bagay yo bay pou tanporèman. Donk, li gen pou 18 mwa ladan l. Men pandan 18 mwa sa, li ka renouvle, renouvle selon administrasyon an. E n ap tou raple w, 2010, lè earthquake lan, tranbleman de tè a te pase nan peyi nou, Ayiti, Prezidan Obama, Barack Obama, te fè soti TPS pou Ayiti. Tout Ayisyen k t ap viv an 2010, k t ap viv Etazini. Men apre tout detan Obama te fè sou pouvwa a, li renouvle l, li renouvle l, renouvle l, renouvle l. Men, m ap raple w, administrasyon Trump lan ki te la, li te vin chèche mwayen pou l te koupe l. E di l pa bay li ankò, paske se yon bagay tanporè, li pa nan bagay konsa ankò, li rejte l. Men, gras a Dye, se te jij, yon jij ki te kanpe, ki te di non, ou pa gen dwa sa, ou pa ka koupe l. Yo voye l nan kout, nan tribinal, jiska prezan la, li nan tribinal. E n ap tou raple w, TPS sa avèk TPS administrasyon Biden nan, se pa menm bagay. Pa Obama, li nan kout, li toujou nan kout la nan moman la, fò m byen di w. Men kounye a la, n ap pase pa administrasyon Biden nan, ki fèk lage l la pou tout Ayisyen k ap viv nan peyi Lèzetazini. M panse n konprann sa m vle di an. Yo pa menm. Se sa k fè yo mande tout moun an jeneral, se yon nouvo aplikasyon, tout moun an jeneral pou yo aplike pou nouvo TPS sa a. Se pa menm TPS. Premye sa a, li gen yon konjonksyon, yon enjonksyon sou li, kot li nan kot nan moman an la. Enjonksyon sa vle di li nan tribinal, li poko ba yon desizyon sou li. Se sa k koz yo te kite l la pou moun ki te gen deja, e n ap raple w, te gen apeprè 55 mil Ayisyen ki te gen TPS sa a nan moman 2010 la. Moun sa yo, yo te vin gen yon enjonksyon sou TPS sa a, paske administrasyon Trump la te di l t ap koupe l. Jij la te mete yon enjonksyon sou li, di non, ou pa kapab. Donk, se sa k fè yo te voye moun sa yo, yo te extended li. Extended sa vle di yo ba yo yon opòtinite pou kontinye travay pou rive oktòb, nan 4 oktòb 2021. Se sa k koz nou te gen yon opòtinite, travay yo pa t ka kanpe yo, yo pa t ka gen pwoblèm pou yo kanpe travay. Donk, men kounye a la, administrasyon Biden nan pran yon dènye desizyon, li bay TPS pou tout Ayisyen k ap viv nan kominote a. E kounye a ki pral gen apeprè yon estimasyon de 100 mil Ayisyen ki pral gen chans pou yo fil pou nouvo TPS sa a la. Ok. N ap vanse. Ok. E n ap raple m ankò, medam, mesye, dam, medam e mesye, e Alexandre Mayorkas, e fè nouvèl la pase, fè byen di w sa deja. 29 jiyè, si w te la avan 29 jiyè 2021, w ap ka aplike pou TPS. Pou ki rezon n avanse dat la konsa? Paske Ayiti nan moman an, yo te vin asasine prezidan Jovenel Moïse, se sa misye ekri, misye fè konnen. Te asasine prezidan an, ki se prezidan nou, Jovenel Moïse, li modifye dat la. Dat ki te anvan 21 me a, si w te vini avan 21 me a, li modifye, li avanse l. Nan tout moun ki la 29 jiyè, avan 29 jiyè, ou va gen posiblite pou aplike pou TPS. Men, li gon lòt mo, sa avèk tout nouvèl m ap swiv la, m pa janm tande moun yo pale de sa. Misye ajoute, pou l ajoute, Alexandre Mayorkas, ki se chèf, sekretè of Homeland Security, misye aplike dèyè l ankò, misye di, apre 29 jiyè, depi se moun ki vini apre 29 jiyè 2021 an, fèt atansyon, tande sa byen, depi se moun ki tande yo di yo bay TPS pou timoun, pou tout Ayisyen ki viv lakoz prezidan k mouri an, depi se moun ki t ap kouri, ap kouri antre Lèzetazini pou di paske yo bay TPS, w ap chache mwayen pou vin gen TPS, ou gen chans, sa misye di menm mo a. Li di, will not be eligible for TPS and might be subject to expulsion or removal. Sa vle di ke, depi se moun ki antre apre 29 jiyè 2021 an, ou p ap jwenn sa yo rele TPS la. Sa vle di, moun ka panse kounye a la, yo bay TPS, y ap bay TPS, w ap kouri pou tèt ou vini. Non, e pa konsa. E pa konsa vann. E li fè konnen ke gen moun ki pa bay nouvèl la konsa, fò bay nouvèl la. Sa misye di ladan l pa di moun yo, depi w vin la avan 29 jiyè 2021, w ap gen TPS. Men konsa tou fò bay enkonvenyan ladan l nan tou. Gen moun ki pa pale de sa. Depi w antre apre 29 jiyè 2021 an, ou p ap elijib, sa vle di ou p ap kalifye pou TPS la.